Pandan nou nan chapit relijyon an, n ap jete yon koudèy sou tradisyon levanjil ap pran nan sosyete ayisyèn nan nan dènye jou sa yo, kote levanjil lan vin plis chita sou kesyon mirak, moun k ap entèprete mirak, moun ki ap montre vrèman mirak ap tonbe, kote kwè l ye la a, enben, pa gen kote pou pike zepeng, kote levanjil lan tounen mirak, kote levanjil lan kwè l ye la a, se ak panye ak dwoum y ap ranmase lajan, enben, kote levanjil lan vin yon levanjil lespwa, se bay sa w genyen, epi lè w rive lakay ou, w ap jwenn pi plis, enben, kote yon seri de temwayaj pasi pala ap fèt. Depi kèk tan, legliz Shalom lan, li menm, li tounen yon veritab fenomèn sosyal ki poko ka jwenn esplikasyon. Sa pa gen lontan, gen yon dezyèm ki louvri menm jan an sou wout Klèsin nan, dèyè do bim nan. Sa a batize tèt li, li menm, Pisin Betesda. E kèlkeswa, enben, pwoblèm, traka, kalamite, maladi k ap sakaje w, al lage kò w nan pisin nan. Enben, pastè Mako, li menm, gras avèk serafen k nan tèt li, yo fè mirak lapoula. Moun ki pran pwazon fè temwayaj. Anpil gerizon ap tonbe, yo fè anpil mirak. Zam tou de gwoup sa yo ki prèske parèt an polemik nan televizyon, kote de chèn ap twoke kòn yo, chèn 40 a chèn 36, yo chak ap prezante temwayaj pa yo, mirak pa yo, enben, pou montre ke youn pi pwisan ke lòt. Enben, anpil moun ap kesyone tèt yo, se medya avèk yon teknik yo itilize pou atire fidèl. Ki konsekans pratik sa yo ka genyen sou sosyete a menm? Kisa ki pouse tout moun sa yo nan espas sa yo kote yo oblije peye lajan pou yo ale? Eleman repons Michel Joseph. Asanble pwotestan pa sispann pouse tankou djondjon dènye tan sa yo nan peyi Dayiti. Ak yon seri nouvo tèt ki parèt sou mache a, tankou legliz Shalom, pastè Muscadin André ap dirije pou rive nan pisin Betèsda kay pastè Marco Chérubin nan Klèsin, san konte divès lòt lidè k ap parèt tèt yo chak jou pi plis, men yon fenomèn ki kontinye soulve anpil reyaksyon nan sosyete ayisyen an. Soti sou rezo sosyal yo, pase nan biwo, sou plas piblik, nan kamyonèt jouk rive nan mache, se gwo deba, chak moun ap kòmante nan fason pa yo. La a nou sou Channmas nan moman yon gwoup sitwayen ap diskite. Se pa sèlman lide politik k ap brase jan sa konn ye, men tou zafè relijyon, yo chak ap entèprete nan fason pa yo mòd fonksyonman asanble sa yo k ap atire atansyon moun chak jou pi plis. Paske Labib di konsa fòk nou pa twonpe nou. Moun sa yo ap vin avèk pou yo fè gwo gwo mirak, yo ka menm fè dife sot nan syèl la tonbe sou tè a. Pa kwè yo. Lè w al lakay nèg sa yo, nèg yo fonksyone tankou se yon oungan, yo ba w yon resèt. Donk sa vle di mwen menm se la m gen ti pwoblèm pa rapò avèk jan tretman ke nèg yo fè a. Daprè sa Labib pale Apokalips, li te toujou di konsa ke o dènye moman gon pakèt moun k ap vin geri moun sou non l, k ap vin fè komès sou non l. Jounen jodi a nou wè se moun sa yo aktyèlman la k parèt la. Pastè Mako avèk Muscadin. Ant André Muscadin ak Marco Chérubin, denominatè komen an se preche pawòl Bondye. Sepandan, depi 2 asanble sa yo parèt sou teren an, ou pa ta di gen yon polemik ki kòmanse ap parèt kò l, menm nan mitan fidèl yo. Mwen wè gen de bagay k ap fè ant Shalom avèk Mako e de bagay diferan. Shalom menm, li di moun vini, yo resevwa mirak, se moun ki vini, yo parèt, yo vin yo temwanye. Mako menm, alenstan menm ou wè de mirak ap fè. Mako menm, lè w vin nan legliz li a, ou te mèt te deyò nèt, li vizye ke gon moun ki vin chèche yon bagay, yon delivrans. Men m poko wè sa nan Shalom li menm. Di moun yo di konsa, se moun Shalom pwograme, se moun ki aktive, ki vin ap rale moun pou moun ka vini. Mako se yon astisye. Mako li diferan de la Bib. Mako pa janm li yon vèsè Bib. Mako di Miskaden gen 7 boutèy li pral detere. Miskaden ap voye pwen sou Mako. Nou gon konkirans. Yo chak ap voye toya sou lòt nan yon lojik pou kapab resevwa plis fidèl. E lefètke w gen plis fidèl, sa vle di w ap rantre plis kòb. Si n ap gade aki Miskaden jounen jodi a, se avèk lojik Shalom li an. Li depouye popilasyon an de tout sa l gen kòm resous. Yon seri legliz kote pawòl Bondye a plis sanble pou vann, daprè kèk sitwayen, kiyès ki ka fè w jwenn delivrans, kiyès ki ka fè plis mirak, parèt yon mwayen pou atire plis fidèl. N ap pran direksyon Dèlma 33, nimewo 40, ri Kawas, adrès legliz Shalom Tabernacle de Gloire, pastè Muscadin André ap dirije. Je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les. Amen. Pa bò isit la, chak adorasyon, chak jèn ak divès lòt sèvis yo konte plizyè milye fidèl. Tout jenerasyon melanje, menm si solèy la cho, menm si lapli ap tonbe, sa pa twò deranje fidèl yo. Lè se pa lannwit, se lajounen, yon legliz ki pa janm pran konje. A legliz Shalom Tabernacle de Gloire, se 7 sur 7 n adore Bondye. Lendi swa, nou gen kole sou Bondye. Mardi, nou gen jèn. Mèkredi swa, nou gen deblokaj. Jedi, jèn. Vandredi swa, nou gen vèy de nwi. Samdi maten, jèn. E answit, dimanch, se legliz. Konbyen moun ki santi w byen nan konsepsyon legliz sa a? Se moun ki soti toupatou, ki te lakay depi byen bonè nan maten k ap defile pandan tout yon jounen vin chèche sali, gras oubyen delivrans. Sou vizaj yo w ap kapab li lanmizè, dezespwa, men tou anpil reziyasyon. Je fèmen, men sou tèt oubyen leve nan direksyon syèl la, sa ki vin chèche viza, maryaj, lajan, kouri dèyè pèsekisyon, maladi, pwoblèm yo anpil. Yo chak ap tann yon mirak. Se pou Letènèl pete depi se pòt lajan pou l mete w deyò. Se pou l pete depi se pòt lajan pou w pa rete a moun, pou w pa achte kredi nan moun, pou w pa dwe moun. Paske depi w ka peye kay ou, depi w ka achte kay ou, depi w ka ba tèt ou manje, ou se moun, ou pa moso moun, ou pa rès moun, ou pa mwatye moun. Kriye anmwe! Lòt paramèt ki atire atansyon sitwayen yo nan fenomèn sa yo, se pwofi sèvis sa yo rapòte chak jou Bondye mete. Woup se bon m fè kèk milyonè k pa bezwen milyon rele m non Letènèl. M ta ba misye yon jet prive. Lè w tande chèf relijye ki gen plizyè kanè bank nan peyi Dayiti kou lòt bò dlo ap mande fidèl ki deja ap viv nan move kondisyon pote lajan ba yo tout lajounen, sa pouse kèk sitwayen ale pi lwen nan refleksyon yo sou vrè misyon ak motivasyon chèf legliz sa yo. Keswa Marco, keswa Muscadin, nèg sa yo rantre nan yon lojik de rantabilite ekonomik. Sa vle di se kòb nèg yo ap fè. Menm si moun nan p ap travay, li oblije fè plizyè jou ap ekonomize, ekonomize, ekonomize pou l rive atenn 1000 goud oubyen pou l rive atenn yon sòm legliz sa yo egzije pou yo ka ba l sèvis. Nou rive konprann si yo pa mete yon fren nan bagay sa, popilasyon an ap apovri davantaj. Sa vle di moun ki pòv ap vin pi pòv. Paske se pa boujwa grandon yo ou jwenn anndan legliz ki plis ap pyafe pyafe Mako oubyen Chalòm. Se moun ki nan dezespwa, moun ki nan move kondisyon lavi, moun k ap chèche yon lòt ideyal kòm mezi palyatif a kondisyon y ap viv. M ap leve kou delivrans mwen. M ap leve kou delivrans. Bondye bay levanjil la gratis, men fenomèn evanjelizasyon an pa pou piyay. Se endistri ki koute lajan. Relijyon jounen jodi a vin tounen yon zouti enpòtan nan men anpil moun ki pèmèt yo fè plis pwofi chak jou pi plis. Pou anpil sitwayen, Chalòm ta pi gwo prèv la lè yo refere yo ak temwanyaj responsab legliz sa a. M sonje kon jodi a, 10 janvye 2010, m fin inogire legliz la anba ti prela yo. Twa ti prela mache devan APN pou 3000 dola. Epi m mare nan poto apatman yo, epi m mare l sou do kay vwazen an. Epi sa w tande legliz ye. Kite m fete tande legliz. Nou wè Muscadin sa. Gon jou w ap anvi touche m ou p ap ka touche m. Ou konnen m son nèg yon ti jan funny, m di w gen pou w wè m wi papa. M di w gen pou w wè m wi apa. E kounye a w wè m wi apa. Aprè tranblemanntè 12 janvye 2010 la, anpil moun ki te gen difikilte pou konprann fenomèn yo te lage kò yo legliz, kidonk sa te vin ogmante sa nou ka rele kantite kwayan nan peyi a. Sa vin lakòz tou, anpil ti legliz pwotestan pouse pasi pala, tankou djondjon nan peyi a. Medya yo vin tounen yon zam ki trè pwisan pou pwopaje mesaj yo, nan lide pou atire plis fidèl. Yo chak gen radyo, televizyon, ak sit entènèt pa yo. 14 radyo pou rezo Shalom, men m fè 2 lòt radyo, radyo Konsolasyon, radyo Benediksyon, yon stasyon televizyon. Kounye a depi m di bonjou, lemond antye tande m. O papa! Lè w byen gade yo, ou pa ta di fidèl sa yo konplètman detache de reyalite peyi a. Si w vle yonn nan moun sa yo gen pwoblèm ak ou, se fè l rate yon pwogram nan legliz sa yo. Daprè kèk sitwayen avize, pratik asanble sa yo antrene fidèl yo nan yon sitiyasyon yo rele zonbifikasyon san parèy, sa ki daprè yo menm ta anpeche yo fè fas ak move kondisyon lavi y ap konnen. Kesyon relijyon an Ayiti, yo lye a de pratik ki rann moun restavèk, ki rantre nan yon dinamik de zonbifikasyon, yon dinamik de reziyen. Lè n ap gade kondisyon lavi moun anndan sosyete sa a, e lè n ap gade tou enkapasite estrikti etatik yo pou yo reponn dezirata popilasyon an, yo itilize larelijyon kòm mwayen pou kapab apeze popilasyon an. Pandan tan sa a, anpil moun ap poze kesyon tou pou konnen ki kote fenomèn sa yo ap rive nan sosyete a, ki moun ki responsab. Genyen ki lonje dwèt sou Federasyon Pwotestan, yo di ki pa egzèse okenn otorite sou nouvo pratik sa yo andedan legliz, san yo pa mete sou kote tou Leta ayisyen atravè ministè kilt ki sèlman pran je ap gade. Leta ap rete jan l rete a, l pap di anyen. Paske se bon pou Leta. Kòman w konprann ou nan yon peyi, majorite jèn pap travay, ou gen de legliz k ap di moun vin nan jèn 7 jou sou 7 pou Leta pa kontan. Men si moun sa yo pa t gen legliz pou y al priye, moun sa yo t ap fè manifestasyon chak jou pou mande Leta travay. Moun yo t ap di Leta, konstitisyon an di m ou dwe m bon jan lekòl pou m ale, ou dwe m sante, ou dwe m kay pou ban m kay wi. Men lefètke gen legliz kounye a pou moun yo al priye, yo bliye Leta. Ke Leta ayisyen trè kontan. Legliz ap pasifye moun yo, moun yo ap sispann mande Leta sa yo gen bezwen, epi Leta ap fè wout li. Anplis karaktè pratik ki anpil fwa rabese, imilye, diminye fidèl sa yo nan dimansyon moun Bondye kreye yo a, se yon seri pratik tou ki vin tounen yon sous pou moun fè lajan, fè kapital yo grandi sou tèt yon seri lòt k ap bat dlo pou fè bè sou pretèks y ap delivre. Sepandan, li enpòtan tou pou n souliye, Se menm moun sa yo ki te la lè legliz la te anba de twa prela kwoke nan 4 poto, se yo menm ki kontinye ap bay tout sa yo genyen jounen jodi a pou fè l tounen yon chato. Sepandan kondisyon lavi yo pa monte, li pa desann. Mirak, sipèstisyon, biznis, komès, elatriye, antouka, chak moun reyaji nan fason pa yo. Michel Joseph, Caraïbes FM. Mèsi Michel Joseph ki t ap prezante n repòtaj sila. Lòt avantaj mouche Leta kapab tire nan jan de evenman sa yo Guerrier, e gras avèk repòtaj Michel Joseph la, mouche Leta gen kèk jou l t ap reflechi, t ap niche prèt kreyòl pou wè ki kote li kapab foure tèt li pou ka ogmante asyèt li, paske mouche Leta bezwen lajan. Donk la, direktè jeneral DGI a, Miradin Morlan, kapab la kòmanse fè enspektè DGI yo niche prent kreyon yo pou y al ranmase TCA, paske lajan tonbe tout lajounen, menm 3 fwa menm nan mitan jounen an. Donk sa ap ride Leta ranmase lajan. Epi an lye plas makorèl Chérubin, Jean Michel te di nan repòtaj li an, se makorèl Zidor, men espri ki ap sèvi avèk li an, se espri ki rele Chérubin k ap fè mirak lapoula. Sa se lapoula Guerrier wè. Non men èske yo ka al fè DGI ka al takse legliz la non. Pwen dentèwogasyon, n ap vin sou sa pi devan nan yon refleksyon ki pli pwofon. Wi, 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 wi. Pou ta monte gaz la la, yo genlè ta pito al nan legliz yo. La vre, e donk Michel sot di kenbe moun sa yo an otaj la, 7 sou 7 la, li ride Leta nan yon sans vrèman evite twòp manifestasyon, men donk li ka ride Leta tou. Men kouman moun fè 7 sou 7 epi l jwenn kòb chak jou a? Se sa mwen m prèske pa ka konprann sa. Li pa menm gon tan pou l fè yon virewon, men l jwenn kòb. Epi mirak, mirak tou, mirak lakay la. Sa k bèl la, yo di w gen dwa pral gon kay ou pral afème la, ou konprann, pou 10 000, 20 000 dola, ou gen 3 000, 5 000 ou pote l bay legliz la. Gon, gon, gon. Ou al mete l kouve. Gon lè m te fè yon vire tele m sou Shalom nan tou, m t ap gade yon ti bray, li menm li di l te gon yon ti monnen, li t ap fè retisans pou l bay li, epi pastè a di bay sa w genyen, epi lè w rive lakay w a wè mirak, misye di l bay li, epi rive l rive lakay. Epi l jwenn yon apèl, yo voye yon 3000 dola pou li. Li menm non moun nan l di l pa konnen. Donk, gwo mirak. Mirak, mirak. Donk, men, gen mirak ak mirak. Mirak Makwèl Zidò a, li menm, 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 Cheriben an, wè l klè kou dlo kòk. Wè l klè. Ou konprann? Se vini. Se la tou, n ap pwofite konnen kouman sosyete an, mechanste anvayi mond sa a. Yon seri de maladi lòm bay lòm, donk se bagay tèrib, vrèman tèrib.